Se pa ta sanble gen yon Jamayiken. Gen yon Jamayiken egzat. E bon, w konnen m pa la. M pa atè a. M pa ka lage l dwat. Jamayiken sa, misye rele, m bliye non misye. M te bay non talè a, wi. M kwè Amal. E misye rele Amaral li rele. Amaral? Ya, misye rele Amaral. Elize Amaral tel bagay. Egzakteman. Misye, se misye ki fè mentnans zam pou nèg Gran Ravin nan yo. Se misye ti sòlda yo, se li ki fòme nèg yo. Donk misye se yon espyon an am. Wè, m santi sa. Gen kèk videyo ki pwouve sa. Egzakteman. Sou telefòn misye se bagay tèt chaje, diskou misye avèk otorite gangstè. Dayè tout telefòn misye nèt se gangstè, kisa sa ye? Gangstè, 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 gangstè. Donk misye gen konvèsasyon avèk majorite gangstè jamayiken yo ki atè a. Donk se misye ki fè kontak ant Jamayik avèk Gran Ravin pou nèg yo. Paske y atè avèk kesyon bòz. Men bòz sa yo pase di kote de Lakolin Daken pa yon tip ki rele Richard. Ah, Richard. Donk 2 nèg sa yo, m te gen enfòmasyon ke nèg yo t ap rantre. Yo te prale Lakolin Daken. Men, m te gen enfòmasyon ke yo pa t ap. Men ou konnen nèg yo tèlman fò, nèg yo ap panse. Lè nèg yo ap panse, fò ap panse pou yo tou. Fò ou konn ap kanpe veye nèg yo nan yon pap padap ke yo pran, tout moun wè yo pran. Yo desann pap padap la, yo pran yon kabe. Yo konn desann kabe a, finalman yo travèse limit la sou motosiklèt. Kisa k kabe a? Nou gen bagay nou pa fin konprann, sa k kabe a komisè? Kabe a se yon seri de ti kamyonèt, ti kamyonèt ki fè kay Pòtoprens, ki fè Kafou, Miragwàn, ki fè Kafou, bagay. Yo rele yo kabe. Ya. Ok. Pa kont, e pafwa konn ap veye nèg yo nan kabe a. Nèg yo desann, yo pran pap patap. Lè yo rive Tigwav, yo pran motosiklèt. Ebyen, dezòmè, kounye a, lè m kanpe Miragwàn, menm bourik, ou te mèt ap pale sou yon bourik, m ap kanpe w. Oh, bon bagay. Fò m konnen kote w soti. Men chèf. M te gen enfòmasyon sou nèg yo. E m t ap veye nèg yo nan kabe a, veye nèg yo nan kabe a, veye nèg yo nan kabe a. Lè m rive nan eklerè a, m di eklerè a, m pa wè nèg yo pase non. Kote kabe a pase, kabe a di m, men ki bò nèg yo desann machin nan. M di men oke, pa gen pwoblèm. Si yo desann anba, petèt yo ka tou ret Gran Gwav, sa depan. Men m te gen koulè rad ki sou nèg yo, efektivman wi. M wè 2 nèg ap vini sou motosiklèt, aprè pandan m t ap tcheke yo ekip Jeremi. M di pwobableman nèg yo gen dwa monte sou tèt kamyon an. Men m moute, tcheke machin, tcheke machin, tcheke koulè rad nèg yo, m pa wè nèg yo. Fè m wè 2 nèg ap vini sou motosiklèt, kòm m t ap tcheke motosiklèt, lè m gade m wè nèg yo debake sou mwen. M mande yo kote yo soti, yo di m yo soti Kafou. Lè sa a, ok, e lè sa a m fini pa tcheke nèg yo, men nèg yo gen afè yo nan do yo. Epi finalman, men sa pase jan w wè l pase a. Donk m pwomèt ou, e. Wi. Sa vle di ke lè w tcheke nèg yo, ou wè, paske gen, dayè gen imaj vre, sa di nèg yo, yo pa inosan. Men m ap gade yon videyo, kote youn nan nèg sa yo, misye pwouve l se yon kriminèl, misye men gwosè ponyèt li, k ap masakre yon nèg a yon kout mas. Sa se Richard, wi. Ya, ban m di popilasyon yon bagay nan afè telefòn. E ke tout nèg ki fò nan enfòmatik yo konnen l. Men m pa t konnen l, se yon dyaspora. Sa fè m di w dyaspora nou p ap janm pa lonmen non yo. Anpil gen moun ki fache pou sa, men sa fè k te gade. Fò n konprann se yon dyaspora ki montre m bagay sa. Sè di m konsa ke nan telefòn nan, lè w wè, lè w al sou galeri telefòn nan, lè w klike sou imaj la, si se imaj WhatsApp li ye, lè w klike sou imaj la, w al tcheke detay. Lè w al nan detay, l ap ba w kilè foto sa a te fèt. Èske l se imaj WhatsApp? Èske l se imaj Facebook? Èske l se imaj, m te kapab di, Instagram? Èske l se imaj Bluetooth? Men, videyo m ap gade sou telefòn misye a yo, se videyo ki fèt sou kamera. Kote zam lapolis nan men l, e w ap gade yon bèl silwèt lapolis. Tout videyo yo se videyo ki fèt sou kamera yo ye. Kote misye ap kraze tèt nèg la, se yon dil ki te mal pase antre yo menm. Ok? Se yon dil ki te mal pase antre yo menm. Yo te bay misye konbyen gram de marijuana pou l te pote ale yon kote, li pa pote l ale kote a. Yo fè kontak avèk li pa le byè de yon lòt tip. Misye vin nan baz la efektivman vre, lè yo kenbe misye, nèg yo sakrifye misye nan eta sa a. E pa ti koze non. Sa m ap di n la, alò pou moun k ap tande la, sa komisè ap di a, youn nan nèg ki tonbe jodi a, misye k ap tiye yon nèg a yon mas. Misye chita sou nèg la, li genlè mare misye 2 bra dèyè, epi l ap vide kout mas pou l fann tèt nèg la, l gaye sèvèl li. Nèg yo kriminèl anpil mesye. Egzakteman. Nèg yo kriminèl. Donk. Se nèg sa yo, jodi a la, anpil moun ap di ki se inosan. Ah, moun ap di yo inosan? Non, men ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Fò w pa bliye nèg sa yo pa pou kò yo. Wi, m konnen. Yo pa pou kò yo. Donk, nèg sa yo, jodi a la, yo fini pa absan. An menm tan tou nan operasyon jodi a la, nou fè yon gwo kout filè pou moun Okay yo. Sa k pase? E tit sa se yon nèg ki rele Loupewou. Oh, Loupewou wi. Ah, Loupewou nan menm. Oh! Loupewou nan menm, si w tande dènye, dènye vòys ke m voye ba ou la, kote ke m fèk ap pale avèk yon nèg, m pa benyen di w e nan ki baz misye ye, ki di m men kòman bagay yo fèt. Vòys sa m voye l ba ou, al tande l pou wè. M a tande l aprè. Men, Loupewou a, li gen yon frè l ki rele Bò Tèt, k ap tande m la a. Bò Tèt la te konn chaje machin. Tout chofè machin konnen l. Misye se yon kriminèl notwa ki abite di kote de Gran Ravin k ap frape la a. Enben se Loupewou kòm chofè adwat kamyon sa a ki fè asire kay Pòtoprens lan. Se misye ki bay antèn sou moun Okay yo lè yo moute machin nan. Li fè machin nan, lè li fin peye pou ke nèg yo kanpe machin nan yo pran moun y ap pran nan. Prèv la byen grann, lè m arete misye a, chofè machin nan, e vin kote misye, vin kote m, li di m komisè misye gon kòb nan men m. E nan men l, m di l ki kòb? Li di m se kòb pou l peye Matisan. M di ki kòb sa? Lè sa Loupewou di m, wi efektivman wi, li gen 3000 dola ayisyen nan men l pou l ba nèg yo. Donk se Loupewou ki fè kontak pou fasilite machin sa a pase. Men pwopriyetè bis la podyab, e m pa kilpabilize li, li pa ni koupab ni reskonsab nan kesyon sa a. Men sof ke Loupewou a se li menm ki voye antèn sou nèg yo. Li gen yon frè l ki rele Bò Tèt, ki anndan vilaj la, k ap frape. Se yon kriminèl notwa ke li ye. Rete. Gen ti bagay. Ok, donk Bò Tèt sa a, nou gen antèn sou misye, nou gen foto misye, misye te konn chaje machin nan estasyon an, li pa chaje machin nan estasyon an ankò. Ou pa bezwen pè, yon bon maten ou ka jwenn imaj misye. Konsa tou, e m ka pran, se mwen menm avè w sèl ki konnen, popilasyon an ka pa konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Fò m di, TT, fò m di nèg yo sa. Lè m di nèg yo pa ka travèse Nip lan, fò yo konprann. Ou te mèt travèse Nip lan sou yon bourik m ap pran w. Ou travèse l sou yon kamyon siman, pansan ke m pral, m p ap kanpe kamyon siman, m ap kanpe kamyon siman pou m wè 5 nèg k anlè a kiyès ke yo ye. Klè. Paske nèg yo sa, nèg yo tèlman fò. Lè w wè kamyon siman ap pase, ou wè tout nèg yo tèt yo mare anndan, nèg yo woule nan siman, e vre? Pandan w di sa, komisè, bon m tou raple lapolis, ya se yè m pa t gentan di l sa, tcheke tout kamyon baskil nou wè k ap monte yo tou. Nèg yo konn montre nan kamyon baskil yo chita atè a plat epi zam yo nan men yo. Donk kamyon baskil yo, kamyon dlo yo tcheke yo tou. N ap ede peyi a, mesye chofè kamyon yo pa fache pou sa. Paske pito nou an reta nan travay nou men nou sikile safe nan peyi a. Donk lapolis tcheke kamyon baskil yo pou nou souple, mete n sou men nou. Paske nèg yo frajil, ou konprann mete n sou men nou. Tcheke, tcheke pou nou. M te di n sa wi, jodi a la pito n plis enterese ak kamyon transpò yo ke machin prive yo. Wi komisè. Trelè yo, trelè fè yo, kamyon k ap pote bwa 2 pa 4 yo. M jwenn bon grenn ladan yo TT. Ah m konnen. M konnen. E sa k chèf wi nan peyi a. Lè w tande yo moute trelè fè a, yo mare tèt yo, wè yo chita, wa konn se travayè. E sa, al kwè sa. Al kwè sa. Lè w kanpe w desann, inè di maten yo jwenn machin sa ap pase. Men, gon kesyon fò w poze, men inè di maten kòman machin fè ap travèse Nip? Mezanmi. Kòman l fè pa pè? Men sa k pase. Yo panse w ap dòmi. Yo panse w ap dòmi lè sa. Non, nèg yo konnen m pa dòmi. Nèg yo konnen m pa dòmi, nèg yo konnen gen kote pou m pote nan peyi a la, pou m tcheke tout machin k ap pase. Pa gen pwoblèm. Mentnan, wi. Lè w al tcheke machin sa, kounye a pou jwenn 3 nèg chita anlè a, chak nèg yo gen yon bèk nan do yo. Men gwosè 45 nèg yo, men gwosè bal nèg yo, men gwosè pil mariwana nan men nèg yo. Rete. Se kòmsi m ta di w, piske popilasyon an gen enfòmasyon an pa gen sou yo, li panse mwen menm m p ap travay pou popilasyon an. Non, jiska Antouka mesye, m pa, ban m bale w, TT ban m bale w. Pa okipe nèg yo k ap pase pa ougan k ap voye mesaj ban mwen. Yo pase pa pastè pou yo voye mesaj ban mwen. Pa okipe yo. M tande yo gen nouvo zam, pa okipe yo. Depi yo te toujou gen zam. Men mwen la m ap veye yo, m ap tann yo. M ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj. E se si m ap atake nèg yo nan wotè ak nan wotè aksyon yo a. Menm jan yo ka kenbe yon nèg, yo ka pran yon mas, yo ka kraze tèt yon nèg, e pa sèl yo ki ka fè l. E pa sèl yo ki ka fè l. N ap atake nèg yo nan menm wotè aksyon ke y ap fè a. E pa sèl yo ki ka fè sa. Kenbe yon nèg, pran yon mas, kraze tèt nèg la a yon mas, e pa sèl yo ki ka fè l. Yo ka kraze tèt ou tou. Mas la la, nou tout ka leve mas la. Nou tout ka jwenn mas la. Nou tout ka jwenn mas la. Donk fòk popilasyon an rete vijilan. Fòk yo kontinye banm enfòmasyon sou nèg sa yo. Lè y ap kite vilaj la, di m ki koulè rad ki sou yo. Dayè, yo pa ka chanje rad. Ou mèt chanje rad, m ap pran w, paske nan bèk ki nan men w lan, m ap jwenn rad ki nan men w lan. Koulè rad ki te sou ou a. Klè. Komisè, avan yè, te gen yon ti pale tou kout sou rezo a tou. E gen yon nèg la ki tonbe, men ki ta sanble soti zòn Leyogàn, ki rele Black Merveille. Gen moun ki di misye se yon atis li ye, li pa bandi. Kisa w konnen de misye? Kisa k pase egzakteman? Ooh! Sa k pase? Mèvèy se yon nèg k ap opere nan yon baz ki rele Mòrèd. Rete. Nan Leyogàn. Sa w di m la a? Misye ap opere nan yon baz ki rele Mòrèd. Si m manti, rele komisè Apolon ki kanpe nan Leyogàn. W ap tande m k ap byen travay anba kòm komisè de polis. Al nan komisarya de Leyogàn. Nenpòt moun ka ba w esplikasyon de Black Merveille. De Black Merveille. Misye nan yon gang ki rele, m bliye non gang sa wi. Gang nan, m bliye non gang. Mòrèd, ou sot di Mòrèd. Mòrèd, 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 Mòrèd. Ya, misye nan yon gang ki rele, gang sa rele Mòrèd. N ap tande ti mesye dam ki t ap di Black Mòrèd se atis li ye a. Nan tout nèg se atis nan peyi a. Pa okipe yo, Misye banm ba l chak vandredi, se misye, misye ale, kòman bagay la rele, gon fason yo konn di li, misye antre anndan vilaj, yo voye chache misye, oubyen yo fè l pran taksi vini, se misye k al danse chante pou nèg yo anndan an. L al freestyle pou yo. Anndan vilaj. L al freestyle. Donk misye di se kòb, misye di se kòb li fè a nèg yo. Li pa bandi. Ok, e plezi l al bay nèg yo anndan an. Ok. E yo di misye te pran 2, misye te pran bal, se nan kad swen l t ap chèche nan Nip la. Li te ateri nan Fondèblan. Imajine w nèg la pran bal Leyogàn. Gen lopital Sent Kwa Leyogàn. Wi, sa l vin fè nan Nip? Li pase lopital Gran Gwav, li pase lopital Ti Gwav. Li pase lopital Miragwàn, li pa antre. Anlè sa l al pran swen. Ou tande? E anlè sa misye al pran swen. Oh. Enben, pa gen pwoblèm. Kòman w konprann sa? Non, men, ben, jou l ki te rive, n pa konprann anyen non, li te anvi konnen. Donk, finalman, misye absan jodi a. L absan. Misye absan, aye nèg sa yo, se te kapab, se gran grèd nèg sa yo pou rive pou sosyete a. Si pa gen yon mo k di, dyaspora a p ap ka antre ann Ayiti. Si pa gen yon mo k di, komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo ap oblije fèmen biznis yo, ale kay Baden. E fò m di nèg yo byen, e pa tout moun k ap kite peyi a. Mwen menm m p ap kite peyi a, ekip pa m nan p ap kite peyi a. E n ap kontinye batay pou moun k ale yo pou yo retounen nan peyi a vin envesti. Klè. Ayè nou pa pè nèg yo, nou pa pè nèg yo. N ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj. Jan nèg yo vle l la, n ap fè l avèk yo. Pa gen pwoblèm. Fòk nèg yo bay peyi a yon chans. Ayiti 1970 la, li posib. Ayiti 1980 an, sa y ap pale m de li a, w ap tande m? Jodi a la, pèp ayisyen an fò l travay pou l reviv Ayiti sa ankò. Otrefwa, 2 zè di maten, yon nèg konn pran machin ou, Okay, Bon, ou te ka mennen jan ou prale Pòtoprens. Wè ou rive a 4 è di maten Pòtoprens, ou wè vil, ou wè Bisantnè klere. M fè sa deja wi. Tou avan è la. Ebyen, men jodi a la sa k fè nèg pa ka fè l? Ebyen, Izo, Izo ak Ti Lapli bloke l, pouvwa yo, yo gen yo sou pouvwa yo. Men e 12 milyon nou ye, nou plis pase nèg yo. Bon, admettons, yo ta 200 mil nèg, admettons. E yo pa sa. Ti mesye batize yo pa menm 1000 nèg menm. Non. Si popilasyon an file manchèt li pote boure sou nèg yo, nap gen avèk lapolis nap gen yon rezilta. Bwa kale wi komisè jan w lage l la. Donk kote m kanpe nan lit lan mwen menm map kontinye peche nèg yo grenn pa grenn, pa 2, pa 3, pa 4. M pap bay nèg yo chans. Nou santi sa. Ok. Ann gade. Se pou nèg yo reziye yo e asepte kote yo ye a se nan yon prizon ke yo ye. Yo pap ka al wè fanmi yo ki nan sid, madanm yo, pitit yo, fanmi yo. Yo pap kapab al wè yo. Dayè, yo gen lanmò yo pa ale. Fèt Sent Mari, fèt sot pase, fèt Frededèk sot pase la, yo pa ka vini. Jan Izo gran plantè. Bon, l t al fè yon ti chante. Izo, se atis mafya peyi w ye, monchè. Men Muscadin envite w nan yon aktivite lòt bò a pou w al rape, w pa ale. Ou, misye, misye bay fren, misye pan, misye pa ni, misye pa serye non. Izo di se e atis mafya peyi a li ye. Gon aktivite la nan Miragwàn, komisè a envite w gratis, lojman w, tout bagay ou gratis. Men w pa vle al pou al pèfòme pou pèp la. Ou Izo pa serye. Atis mafya peyi a. Izo se nèg Bomon ke l ye. Li pa ale. Manno, Manno se nèg anba a. Nèg Pò Sali Manno ye. Ya, nèg yo se nèg kriminèl notwa. E pou nèg yo desann anba a. Tete, sa m rezève pou nèg sa. Bon, pito m pa pale tande.